E Jezikri te di Satan, e te di Pyè, retire kò w sou mwen, Satan. Gon pawòl yon moun di w kounye a la, ou ka di, retire kò w sou mwen, Satan, menm jan l te chase Satan nan dezè a, retire-toi de moi, Satan. Si w pa vle blese moun nan, ou pa vle di l sa, ou ka tande l, ou pa ba l repons, ou pa fè valè, paske ou gentan wè pawòl sa a, pa pawòl ki soti nan Lespri Bondye. Paske m ap di w byen, sa k wè Bondye ba nou modèl sa pou nou swiv avèk lòm nan. Lè m vin gade nan 28 kreyòl Chant d'Espérance, nou p ap gen tan pou nou chante pase jounen sa a, sa te pi gran pase tout sa lanmou ak zanj t ap di, l ale pi lwen pase zetwal li jwenn moun ki te fin pèdi. Men lè m ap li, m ap konpare 28 kreyòl Chant d'Espérance avèk Galat 6 vèsè 7, m ap konpare avèk Jenèz 6, m wè. M pa sèlman wè lamou Bondye. M wè Bondye fin kreye lòm, Bondye antrave avèk lòm. Kòman l fè l fin kreye lòm, li antrave avèk lòm? Bondye fin fè lòm, li fin antrave avèk lòm. Lè l fin antrave avèk lòm, se kòmsi se yon machann ki gen yon machandiz k ap gate nan men l. Li pa wè sa pou l fè, li kontre ansanm avè w, li di w achte, ou di non ou pa gen kòb. Li di w mèt achte. Ou di m p ap travay, li di lè w ap travay m ap peye w. Anben lè m ap travay, m p ap ka peye w tout kòb la non. Li di non sa pa fè anyen w ap peye m ti kal pa ti kal pase machandiz la ap gate. Lè m ta vin gade vèsè sa a, Bondye li menm fin kreye lòm epi l antrave avèk lòm. Si nou t ap gade nan Jenèz 6, Bondye di li regrèt dèske l te kreye lòm. Sa vle di ke lè l di l regrèt dèske l kreye lòm, lè l vin analize sa k lòm nan, sa lòm gen anndan l nan, li vin gade l wè l regrèt, epi l koke lòm nan kou l. Se sa k fè l di konsa, recherchez la paix à tous, la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Bondye anbarase ak lòm. Se yon machandiz ki ap gate nan men l, li pa gen sa pou l fè l koke nou devan lòm, paske Bondye li menm, nan lè m ap li, Bondye li menm li vin wè ke menm li menm li te kreye lòm, li mal kreye lòm. Anndan labib yo ye la, alò m p ap gen chans pou m li yo. Paske lè w ap gade nan Jenèz, nan Galat 6, la, nan Galat 5 vèsè 16 a 17, li di, lachè ak lespri pa dakò, e toulede se anndan nou li ye. Lachè avèk lespri toulede anndan nou. Kounye a mwen menm kounye a la, pou m gen yon bagay anndan m, ki pa dakò avèk Lespri Bondye. Imajine ak ou byen pou wè. Pran ou menm, ou menm ki ta doktè, ou pran yon malad ou koud li avèk yon bout wòch ladan l. Èske malad sa ap janm geri? Si w ta gade, ou ta gen bekàn ou, machin ou ki plat, epi w pran l, ou fin koud li, epi w pran yon grenn klou mete tèt anlè ansanm avè l. Èske chanm sa ap janm rete avan? Èske ou ta pran yon chat ou fèmen l anndan kay avèk yon rat? Eske rat la li menm lap kale kòl, se pa tout tan chat la pa grangou, kou chat la grangou li pap manjel? Enben lè nap gade, lèm vin jwenn bagay sa m dekouvril, m vin wè Bondye li menm vin pran, Bondye vin wè sal fè a, e sa kwè lal nan Ebre, nan Ebre 4 vèsè 12, li di pawòl la Se yon epe de bò li file jiskase li rive nan zo. Sa vle di ke Bondye di, si tout sa l fè, li te kreye yo pa lapawòl, li sonde yo, li wè yo bon, li kite yo, men lòm li menm, Bondye tèlman fyè nan tèt li, li pa kreye lòm pa lapawòl, ni li pa sonde lòm. Si l te sonde lòm, eta n ap viv la, nou pa t ap viv konsa. Si l te pran lòm, li te sonde l, oubyen li te pale, li te kreye nou. Nou pa t ap gen de bagay ki pa ki kont Sentespri Bondye. E sa k fè Sentespri Bondye pa ka rete nan lavi nou. Paske lachè ap goumen avè l, lespri ap goumen avè l, li di w de bagay sa pa janm mache an. Lè m ale, m ap di Bondye, bon, se ou k Bondye, se A e Z. Kòman fè ou fè sa konsa? Sa l reponn, menm jan m pran misti, m pran nèg mistik yo, yo di gen de dimansyon ou rive nan Bondye, gen de dimansyon ou rive nan dyab la, ou pa bezwen balèn, ou pa bezwen bouji, ou pa bezwen anyen, kote ou kanpe a ou ka rele yon dyab ou pa al. Gen de dimansyon ou rive nan Bondye, ou pa bezwen al nan jèn, ou pa bezwen al nan tèt mòn, kote w ap travay la epi lespri w kominike. Mwen e konsa m bay. Lè m di Bondye, ou menm ki se A e Z, kòman ou fè ou vin di nan Ebre 12 vèsè 4 ou bay lapawòl la pwisans konsa e ou pa t kreye nou pa lapawòl? Si w te kreye nou pa lapawòl, nou pa t ap konsa. Li di m li gade prezan m. Li gade pase m, li gade prezan m men li pa gad fiti m. E m dakò l. M pa konn si w dakò l. Bondye gade prezan w. Bondye gade pase w, li gade prezan w, li pa gade fiti w. E si Bondye, lè di m sa, li di si m t ap gade fiti m, fiti nou menm, gen anpil bagay m pa t ap fè. Si Bondye t ap gade fiti, tout moun wè k ekri nan Labib, youn pa t ap ekri. Paske majorite prezan yo, pase yo konn pa bon, prezan an bon, Bondye pa al pran tan pou l analize fiti a, men se pa ka l pa ka analize l non, li ka analize l, li gen kapasite pou l analize l, paske li se A e Z, li se kòmansman e lafen, men l pa al gade. Paske lè w ap gade David, David vin wa, Bondye wè pase David, li wè prezan David, men l pa t janm al gad fiti David, si David t ap al kouche Bètcheba. Se sa k fè jounen jodi a nou kapab rete nan prezans Bondye, se paske Bondye gade pase nou, li gade prezan nou, men li pa gade fiti nou. Sa vle di ke nou menm lòm, se yon machandiz k ap gate nan men Bondye. Menm Bondye menm, Bondye di sa nan Jenèz 6 la, si w ta vle m al li l pou ou kòm m pa gen tan, li di m regrèt dèske m te kreye lòm. Sa vle di ke Bondye wè lòm vin tounen, Bondye vin wè lòm li te kreye pou l te viv la, l pa viv konsa, kounye a li menm avèk Bondye ta vle di m fè yon erè dèske m te kreye lòm. Paske li di w li regrèt. Tout sa w fè nan lavi a w regrèt, se yon echèk, se yon erè li ye. Bondye di li regrèt dèske li te kreye lòm. Se pou de rezon sa li wè tout jan lòm ap viv, li vin dakò pou padone l. Men pou padone l 7 fwa 77 fwa 7 fwa paske li menm li konnen jan l kreye lòm nan, fò lòm nan, lòm nan ou pa ka viv byen avè l. Se poutèt sa l mete lòm kòm yon premye baryè, se li pou janbe, pou travèse paske l gentan wè si lòm te kreye pa lapawòl, lòm te sonde, lòm pa t ap konsa. Men lòm kreye, lòm kreye avèk men li, li pran san li, li kreye l, enben se la a ke erè a soti. Se sa k fè nou menm nou antrave jounen jodi a pou nou sove. E gen de pafwa nou chante mizèrikòd Bondye p ap fini, konpasyon l p ap fini. Gen de kote pito konpasyon Bondye te fini. M p ap janm, gen chante m p ap janm chante konpasyon Bondye p ap fini, mizèrikòd. Gen kote konpasyon Bondye mèt fini. Pa egzanp, paske gen de pafwa Bondye renouvle konpasyon. Li ba l yon seri de zanj ki pou travay avè l. Epi li di tout sa ki sou latè anba pouvwa Satan nan 1 Jan 5, li di tout sa ki sou latè anba pouvwa Satan, se sèlman pitit. Sa vle di ke ou wè mizèrikòd Bondye la te dwe fini a Satan. Gen de pafwa w ap di mizèrikòd Bondye p ap fini, konpasyon l p ap fini. Gen de pafwa pito l te fini. Paske gen de pafwa, gen kote l itilize konpasyon an, menm jan l di nan Sòm 103, vèsè 4, 8 la, li di konpasyon Bondye p ap fini, li renouvle chak maten. Gen de pafwa, gen de, pa egzanp, gen yon maladi ou ta fè, gen yon jan w ta fè yon aksidan, pa egzanp la yo ta koupe de pye m, de ponyèt mwen, de sesi, de se lotbò. Ale Bondye kite m ap viv la monchè. Bondye te mèt te pran m monchè, konpasyon sa te mèt te fini. Enben se menm jan avèk Satan, nan konpasyon Bondye, nan mizèrikòd Bondye, li t ap travay byen, li bay Satan yon pakèt zanj k ap travay avè l, non sèlman l pa fini avèk Satan, li voye Satan sou tè a, ki moun ki sou tè a? Adan avèk Èv, kounye a Satan parèt li vin tante, se sa k lage nou nan tout pwoblèm sa. Se sa k fè l ap difisil pou yon moun sove. Paske toutotan ou gen yon moun sou kè w, ou p ap sove, paske lè moun nan sou kè w, se Satan k antre anndan w, li chita kounye a, l met Lespri Sentespri Bondye deyò, ou p ap sove. Sa vle di ke levanjil n ap preche kounye a, si nou ta gade nan Matye 7, vèsè premye a 3, se poutèt sa li di, pa jije moun. Pou Bondye pa jije. Pa kondane moun pou Bondye pa kondane. Mezi ou mezire frè w se ladann y ap mezi. Paske Bondye wè bagay yo. Bondye wè lòm nan ka fè nenpòt bagay. Menm lè w nan lapriyè se pa bon ou pa bon, paske non sèlman ou fèt, lachè ap goumen avèk lespri, epi Satan lage nan kò w, lòm lage nan kò w ankò. E sa fè gen anpil sèvitè ki chante. Nan Sòm 55, li di sa, gon sèvitè k ap chante, li di, si m te gen zèl, mwen ta vole tankou yon jwazo m al nan yon dezè kote k pa genyen pèsonn. Paske lòm se yon pètinan li ye pou Bondye, Bondye antrave avèk lòm, li koke lòm nan kou lòm ankò. Pou w jwenn Bondye, fò w pase pa lòm. E Bondye gentan konnen pou w pase pa lòm, li pa pase, paske menm li menm li di li regrèt dèske l te kreye lòm. Li menm menm ki di sa. Sa vle di ke ou menm k ap viv sou latè a, sove w pa fasil. M wè gen moun tankou jounen jodi a la k ap pran lapèn pou Jezikri. Mwen m pa gen pyès lapèn m ap pran pou Jezikri. Jezi kalifye deja wi, mwen k ap bat pou m kalifye, m nan goumen, m nan tray, m nan kalamite, lènmi agoch, lènmi adwat, menm jan m di a, lènmi yo anpil. Pou sove li pa fasil. Li pa fasil pou sove. Kounye a lè w sot nan prezans Bondye la, pa pè la, deyò a la, nan bay lapè la, kè w gate la. Sa vle di ke ta mande pou nou ta rete nan prezans Bondye, pou nou ta pase plis tan pou nou rete nan konekte avèk Bondye. Gon lòt sèvitè k chante ankò. M gen tout chan yo la wi, pa gen lè. Paske ti bagay sa yo, e ti bagay pou moun fè lapriyè, 3 zèdtan, 2 zèdtan, ti bagay pou moun fè lapriyè. Lòm ou wè la Bondye mete l anfas ou a se yon prazonye pou ou. Se sa k fè l pran tout egzanp. Li di w si w pa padone lòt, mwen p ap padone w tou. Si w di w renmen m, ou pa renmen frè parèy ou, mantò. Sa vle di ke tout kote pou w janbe, li ba w, se kòmsi lòm vin yon machandiz k ap gate nan men Bondye, li koke l nan kou nou. Paske lè l te pran detèminasyon pou l al detwi latè avèk tout moun ladan l, nan Jenèsis sa w ap jwenn sa, li jwenn Noye ki t ap mache dwat. Kounye a, li pa ka detwi latè ankò, paske l jwenn yon moun k ap mache dwat. Kounye a, moun li menm k ap mache dwat la te vini pou l, kounye a, l pa ka touye l ansanm avèk mechan yo, sa pa fèt, sa rele lenjistis. E poutèt sa, li di nan 2 Pyè 2, vèsè 4 a 8, li di konsa, Bondye konn kijan pou l delivre moun k ap sèvi l nan mitan eprèv yo, jou malè a, yo p ap peri ansanm avèk mechan yo. Sa vle di ke ou menm k ap viv sou tè a, konnen ou nan batay. Nan Matye 7 vèsè premye a, lè w wè yon frè tonbe, ba l men pou l leve, pa kritike l. Paske menm ou menm k ap kritike l la, pi devan ou pral tonbe pi devan tou. Paske tè a glise anba pye tout moun. Tè a glise anba pye tout moun. Menm moun sa ou wè ki tonbe nan peche a, w ap kritike l, w ap imilye l la, pi devan ou pral tonbe tou. Men si w te ba li men, li te leve lè w tonbe tou, ta ba w men, paske nou tout ap tonbe. Ki kou w vle ou pa vle, nou tout ap tonbe. E sèvitè a di sa nan 19 franse chante esperans li di, et si parfois je suis tombé par la puissance m ap releve. Nou tout ap tonbe e nou tout gentan tonbe deja tou. Nou tout gentan tonbe, pa gen moun k ap vin pran w sen, ou sen ou pa ka tonbe, ou pa ka non! Alò nou menm ki a mikwo nan men nou an. Nou menm ki a mikwo nan men nou, e pa tonbe nou p ap tonbe, nou pa ka tonbe tou. Men n ap tonbe mwens. Pa egzanp tankou Messi, lè yo pran Messi pou meyè jwè, Messi pa konn rate penalite, Messi pa konn rate gòl, Messi rate yo, men li bay plis gòl. Sa vle di ke lè boul la nan pye l, fanatik yo kontan paske yo wè l plis ka delivre ekip la. Ebyen se menm jan nou menm ki kenbe mikwo yo, n ap priye, n ap jene, men pa janm di nou pa ka tonbe tou, men n ap goumen pou nou pa tonbe, e si nou ta tonbe, n ap bat pou nou pa rete atè a. Mwen menm. M se yon moun ki fè levanjil.